6, 7 jiyè pral fè nou yn ane depi tout moun konnen nan sitiyasyon trajik ke prezidan defakto Jovenel Moïse te pèdi lavi l. E jiska moman n ap pale la, nou gon kriz politiko-enstitisyonèl. Men malerezman, yo pa t janm tande nou menm o nivo Platfòm Chemen Delivrans, lòske n te toujou di l nan diskou nou e pozisyon nou, kon n te di aklè, si yo bezwen rezoud kriz la, se atravè Konstitisyon 87 la pou n rezoud kriz la, sètadi nan Kou de Kasasyon. Sou baz sa, n ap di moun yo, n ap di aktè yo, nou pa bezwen nan akò Montana, pati patata, akò Penn, akò 11 septanm. Gon sèl mwayen pou n rezoud kriz la. Se ale nan Kou de Kasasyon, pran prezidan nan Kou de Kasasyon, epi òganize eleksyon nan 90 jou ak 120 jou anndan peyi a. E nou menm o nivo Chemen Delivrans, nou ret kwè ke sa a se pozisyon rezonab la pou nou rezoud kriz la. Dayè, a chak fwa, chak jou k pase, se anpire kriz la anpire. Kesyon kidnapin, kesyon ensekirite, lavi chè, lekòl pa ka fonksyone, koripsyon nan bwat leta yo. Donk nou menm o nivo Chemen Delivrans, pou nou reyentere ankò yon fwa pozisyon nou, nou di l aklè. Non rezolisyon rapid rapid, nou prale nan kou de kasasyon, n ap pran prezidan nan kou de kasasyon, epi n ap òganize eleksyon nan 90 a 120 jou anndan peyi a, selon konstitisyon 87 la. Dezyèm bagay n ap di, nou aprann ke minis defakto Ariel Henry, menm si l poko sòti arete pou nome jij, pou nome manm konsèy elektoral yo, nou aprann ke l fè chwa deja de pèsonalite e yon ansanm de sektè pou fòme konsèy elektoral la. N ap di Ariel klè, pa gen konsèy elektoral san kou de kasasyon, ki se dènye ranpa sosyete a. E n ap di l tou, modèl moun yo abitye chwazi ki reprezante sektè pou al nan konsèy elektoral, ki abitye pran lajan, vann eleksyon pou yo nome, pou m te ka di nominasyon, se pa eleksyon ankò, pou nome dilè dwòg, imoral, kowonpi, ki vin nan tout enstitisyon leta pou deside nan non popilasyon an, enben nou menm o nivo Chemen Delivrans, ensi ke Inibaz, nou pral plante pikèt nou paske nou pa chome. Menm jan n abitye al kadnase baryè Konsèy elektoral la, ebyen n ap pran beton an pou n al kadnase baryè konsèy elektoral la, paske modèl moun nou bezwen nan sosyete a se pa moun sa yo. Omwen fò n valorize valè, fò n valorize, m te ka di konpetans ak moralite. Nou pa gon sosyete, se dilè dwòg, se imoral, se koriptè k ap deside popilasyon ayisyèn nan. Donk nan sans sa a, nou menm onivo Chemen Delivrans, nou di l klè ke 1, pou n rezoud kriz la, nou prale dirèkteman nan kou de kasasyon, n ap pran yon moun kòm prezidan nan kou de kasasyon, vin prezidan peyi a, epi pou eleksyon òganize nan 90 a 120 jou anndan peyi a. Donk, nou kwè ke pozisyon an rezonab, paske se pozisyon konstitisyonèl, jan konstitisyon 87 la, nou amande a, mande l. Mèsi. Mèt Samedi, ou pale de yon demach pou ale nan kou kasasyon, ou refere w ansanm avèk konstitisyon 87 la, kote pou yo ta pran yon prezidan nan kou kasasyon. Men di nou non, nan konjonkti sekiritè nou ye la jounen jodi a, ou panse demach sa a li ap bon pou yon prezidan nan 90 ou di mwen 120 jou kapab vin òganize eleksyon anndan peyi a lè n konsidere sitiyasyon Site Solèy, Matisan, Belè e menm Laplèn? Byen, ou poze yon bèl kesyon. Men youn nan bagay ou byen teni kont. Se pa jodi a n ap pwone sa. Nou gen plis ke 2 zan a 2 zan edmi depi n ap pwone sa. E pa nou k di l, e konstitisyon k di l. Mentnan, moun yo toujou ap pale de vid prezidansyèl, vid enstitisyonèl. Men, se sitwayen aktè politik yo ki dwe konble vid la. Men lè w antre nan yon demach akò ke konstitisyon an pa prevwa, dayè antwopoloji politik la pa rekonèt akò, ou pa wè kote l mennen nou? E se yon estrateji l ye. A chak fwa nou pa ka antann nou pou n al nan konstitisyon an, se sa n ap toujou genyen. E se sa yo menm yo genyen kòm diskou wi. Gen vid prezidansyèl, moman pa pwopis, gen ensekirite. Men kounye a kesyon m ap poze, ensekirite sa kiyès ki anplifye l? Mwen menm avè w, nou gen lajan, nou gen zòn franch, nou gen zam, e nou fè l. Ariel ap monte desann la, gade l sot nan Sommet des Amériques. Kiyès ki ba l dwa sa? Konstitisyon pa ba l dwa sa, men l pa ale. Men a chak fwa pou n ranfòse enstitisyon yo, pou n evite vid yo, nou pa fè bon chwa konstitisyon an mande l la, se la l ap mennen nou. Men nou menm onivo chemen delivrans nou kwè l rezonab. Dayè, plis de 3 zan edmi, e tou sa n toujou ap pwone, pou sa pa t janm fè chwa sa. Men jodi a la l mennen nou wi. Ou panse ke tout tan w pa al nan konstitisyon, e dayè nou di l, otomatikman ou pa al nan lwa, ou pa al nan lalwa, se nan anachi ou ye. Donk, nou menm nou di, pa gen lòt mwayen jan ke nou di l la. Jan konstitisyon di l la. Kou de kasasyon, nou chwazi yon prezidan, e dayè, w ap wè onivo chemen delivrans, nou dè demach ke nou antame deja pou Kou siperyè dè kont tranche sou kesyon 3 jij ke Jovenel Moïse pa gen ni tit ni kalite jan konstitisyon mande l la pou l revoke 3 jij. Donk se nan demach sa n ye. Donk otomatikman yon demach konsa abouti, m panse kesyon vid prezidansyèl n ap pale a p ap genyen l ankò. E lè sa a, n ap gen lejitimite e notoryete pou n al nan kou de kasasyon chwazi yon prezidan, epi nan 120 jou, nan 90 jou a 120 jou pou n òganize eleksyon nan peyi a.